se la li vin kouche dòmi. Ey. Wi. Ey. Rete. Ah. Ou fatige konsa, wi. Woy. Sa w fè la a? M te anndan, m te fè yon ti kouche nan telefòn, m pa t fè anyen. Tout jounen w nan telefòn. Mwen, m pa konprann ou avè telefòn sa a menm non. Tout jounen ou nan telefòn. Oh, bon m pa gen anyen m ap fè, kisa w vle m fè? Ah, sa m sitèlman fatige la, m ba yo vin rele m la menm. Sa m fatige, ou konnen travay sware sa ap fini avè m la. Sa m fè menm? M sanlè kite travay sa a. E lè w kite l la kouman n ap viv? Ah cheri, dayè kòm pou nou chache yon jan pou nou viv, bon bagay chak swa ap chita pèdi nwit menn bat sè, poukisa la? Santi m fatige mwen. Anben se de travay yo te ba w, yo te di w swa w pran lajounen oubyen w pran aswè, w te chwazi aswè. Mwen se sware a t ap pi bon pou mwen, e konnya mwen li pa bon, ou konprann, e konnya mwen li pa bon. E di m non cheri, kòman sa, kòman sa, sa n ap fè menm? Tann mwen cheri, m tande w t ap pale de ti fanmi w ki andeyò. Ah, ti kouzen ak ti kouzin m nan? Wi. Mwen, bon pandan w ap di sa vre, jodi a la m te gen lide m te chèche w pase yo di m timoun yo ap mal pase, yo di pou wè si w wè ti kouzin nan kòman l ye, ti manzè pa gen rad l ap mache tou sal, lòt ti kouzen an menm yo di l lage nan lari a waw. Imajine w leswa m ay travay, se ou pou kont ou ki la. M te prefere al chèche yo just pou yo te ka ret la avè w, kisa w di nan sa? Anben gade pou wè sa w ka fè. Franchman cheri m pa kache w ou bèl, ou bèl anpil wi. Mèsi. Ay di, men m gon ti kal pwoblèm tou. Lè m vin ake ti medam yo, lè m vini lajounen kòman m fè tray mwen menm. Hein? Anben pou ou. Fè yo soti m pran plezi. Dayè e pa anndan chanm nan y ap rete. Ay, ou konnen mwen m sansib pou ti afè an. Ou wè kisa m ap fè la. Anben, kisa m ta fè? Deja se yon lè bat pou ale pou vini. Ay, pa gen pwoblèm, mwen si m ap chèche yo. Ay, de tout fason, se pa m yo ye. Se menm jan si pa egzanp se mwen ki te nan ka a. Se menm jan, si tout fwa se mwen ki te nan pozisyon an, mwen te kwè matant an pa t move avè m, li t ap fè yon jan avè m kanmenm. Ou konprann? E mesye, ou wè m move? Ya. M ap vin ale? Dakò. Dakò. M chita la nan telefòn toujou. Dakò. Wi bro, mete men w, mete men w. Atche, ou banm twò fò monchè. Frè ak sè nou ye. Atche, atche. Frè ak frè, e lè w pran m ba w la. M ba w la. Ah, ou pa bon. Ey, ey, ey! Ankò! Sa n ap fè la timoun yo? Sa n ap fè la? Fabiette, oh oh! Ki eta nou ye la timoun yo? Kot, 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 kot matant mwen? Bon ankò, epi jan nou ye la kòmsi, kòman nou, kòman nou sal konsa? M pa konprann, m pa konprann nou menm. Epi, epi jwèt sa yo pa pou tifi. Depi lè papa nou mouri, n ap pase mizè. Si papa m te la, nou pa t ap pase mizè. M konnen, m konnen, e sa k fè m te pase la. Men matant mwen pa t di m t ap vin chèche nou. E nou pa gen fanmi. Si nou te gen fanmi bò kote papa, nou pa t ap pase mizè. Cheri a pa kason, se nou m vin chèche pou m ka pa pase m konnen nan ki sitiyasyon nou ye. Men m panse nou ta va yon jan, men yon ti konsa sou ti pitit la gade kon, oh oh! M yon ti sandal nan pye ti pitit la, ou menm menm. Pantalon sa gen kayon. Sa vle di sèl li nou gen menm menm? Wi. Anben prepare afè nou, nou m vin chèche la pou n ale. Se sa w vle wè non, chak jou nou rete, chak jou nou la. Sa vle di nou pa gen anyen menm ankò? Ee, ah, non, matant mwen, matant mwen ap fè nou mal timoun yo. Gad yon koze. Ebyen sa n ap fè, anben n ap prale yon fwa? Frè ou a prale. M pa ka ale san kala non. Ah, ou pa bezwen kraze, m te deja. Nan kijan y ap maltrete nou ak yon sèl ti rad ou pa prale. Ou renmen mal. Ou pa ta renmen pou fwe, pou ka frim, pou ka, epi w ap di konsa ou pa ka ale. Ou wè depi m ap, tout rad sa ou wè ki sou mwen, se ou m pral ba yo. M pral ba w tout pou ka itilize, pou ka fre nan lari a. Wi, ann ale, ann ale. Ban m pran jwèt an. Poukwa ou pa avè sa yo? Timoun menm, mwen grenn, mwen grenn kote ye. Men, men. Ah, Dye, gade, gade, de ti, e sa menm, sa bon. Kite sa, kite sa, kite sa. Mache, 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 mache. E yon seri de bann jwèt bagay. E, e, ta timoun yo mezanmi. Oh, oh. Ah, non. Ann ale, se la m rete, ou wè kote, bèl ti kote m ap mennen, bèl kote m ap mennen. Wi, vini, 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 antre. Gade, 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 wè, li dòmi nan telefòn nan. Mwen m sezi yon fanm ayisyèn konsa, wi, men. Shit. Kouzin. Chita, chita. Bonswa. M ka chita wè sa, m konn sa, wi. Non, ou mèt chita, chita monchè, poukisa w ap ba tèt ou pwoblèm nan la? Kòman i sou? Hein? Chita, wi. Non, sa yo, yo rele bay sa kanape. Kanape. Kanape? Non, kanape. Sa vle di lè w chita pou ka poze. Sa vle di tonton an la. la n ap rete pou tout tan? Wi, la se kay nou. Non, Fabienne, bagay sa ou pa kay la, bagay yo pa mal pou kraze. Ou wè, pa manyen yo, pa manyen yo. Men cheri, mete bagay la pou mwen. Ou pa tande kanape? E pa kanape, kanape. A vle di se bagay pou chita, pou wilnege. Freo, se kannik yo pou yo pa pèdi. Pran tablèt la pou mwen, cheri. Bon, mete yo la. Men e sa yo fè avè tablèt sa la la? On tablèt Jiji. Non, li pa tablèt Jiji, sa son tablèt. Tankou son telefòn li ye. E a frè ta ou konnen se kote yo leve a bò dja. Atye. Gen kenbe konsa. Atye. Adje, gade vin nan timoun yo non mesye. Ti kouzin m sa m si tèlman renmen, m pa konnen menm, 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 menm. Ebyen, tablèt kokoye. E pa tablèt kokoye m di w ankò, sa son tablèt bagay pou ale sou Facebook, WhatsApp, Facebook. Facebook. E pa Facebook, Facebook. Ah, ok. Wè m ap bay moutre w tout bagay sa yo. WhatsApp, Facebook. Non monchè, Facebook. Ok, Facebook. Oh Jezi, timoun yo bagay, sa w gen pou wè jan toupatou. Epi vye bagay sa menm fò ou ret, oh, oh, w ap vin bay, gade tèt a pit la kòman li lèd mezanmi. Cheri, tankou kote w te rete a, ou pa te gen kenn fanmiy menm? Nan mon matant mwen yo te ye. Matant m nan menm tèt a m pa kwè li gen tan pou l okipe. Men depi timoun yo lòt bò a men rad sa yo, yo ki tout jwe sou yo. Epi yo menm tou yo pa te gen ak ou vye pantalon chire pou pran moto vin avè yo la. Kòman bon yo pa gen lòt e m pa t mache avè kòb nan pòch mwen m t al achte rad pou yo. Kounye a se yo m ap bay pou m ba w kòb pou w ale pou w achte rad pou yo. Epa se san nan bouch yo matant. E pa san ye sa son fa, fa. Fa fa? Fa! Ou bay koulè, ou bay koulè. Fa. Ah, ok. Anpi ou menm menm se pou kòmanse konprann ou tande. E ou kòmanse ti jèn jan, kòm ou pa kapab ou gen gwo 12 an nan tèt ou epi se konsa w ap bay. Non, non, e pou kòmanse pran stil jèn jan. M konnen se fa. Ti bagay la twò souf anba bouch m pa konn kijan mwen bay ou. Chita! Oh! Lè fini kay pou nou, nou mèt fè nou ka fè sa nou vle. Kay pou nou, chita, nou mèt al. Nou pa vle anyen? Nou pa vle anyen? Ban nou n ap pran. Anben kay pou nou, nou mèt al degaje nou, ale degaje nou, al gade pou nou wè nan ki sa nou vle. Ale, Ale, leve nou. Chita la. Ou mèt chita freo. Sa w jwenn pran, si tout fwa bay m pran madanm nan pa te gentan fè ji. E pa w gen sèkèy lakay ou toutou. E pa sèkèy li ye sa son mebèl. Ah ok frè Gilbert. M ye. Frè Gilbert. Li pa rele frè Gilbert, Nebèl. E pa frè ta ye non. Degaje, degaje. Malo frè. Li gentan bon. Che tann mwen, banm fè ti rantre anndan. Sa y fè la, bon chita la avè m epi kouri rantre. Frè, yon sik, e a di yon sik ou te di ou ta pran. Ah, li pa gen krèm, an nou pran blan. Sik blan. Ou mèt ale wi frè, m ap fè l mwen. Ou blan anpil wi. Wi, m ap ba w, m konnen ou blan anpil. Aloufa. Ok. Oh, kòman yon sik tape yo voye konsa? M ap goute. Mesye, gade yon disen. M p ap pran nan kwa mwen sèl, fò m fè frè m nan pran ladan, li twò di, fò m fè pi sal. Freo! M ap vini. Kòman dlo sik sa blan konsa? Li pa sik krèm li ye? Non, m pa, ou kwè. Geti kounya. Sa ye la? Di sèl li fin pran ladan. Cheri! Wi! Vin wè sa timoun yo fè la. Sa k gen? Goute sa wa wè sa ye. M pa konnen sa li ye non. E pa dlo sik yo te di te fè? Wi goute l frè mwen m pa konnen sa ye paske mwen lòt la di. Gade yon kaka. Gade sa fè m la. Gade kòman Fabienne vin fè m wont isi. Sèl mwen ki goute pran nan kou. Sa li ye la dlo di sèl. Kòman vin fè m wont la Fabienne. Li fè m bon bon bagay. Sa fè. Ah, ou gentan bwè tou? M gentan bwè. Li di pa pran li sèl. Ah! Monchè mwen m te konnen m pa te gen sik blan la. Matant ou pa gen kouto la? Sa ou fè avèk kouto a? Kòm m wè zaboka la pou m pran bagay la. Kote? Kot zaboka a? Ah, se nèg zaboka sa yo wè. Sa son, ou pa tande? E pa anyen li ye, sa vle di son bagay flè li ye. Enben ban m pran mòso nan nèg sa. Ah, ah chita tande, gade konsa.